madanm ou ap bat laponyèt. Se Dejo Dejwe, se Dejo Dejwe, se Dejo Dejwe, zanmi mwen, se Dejo Dejwe. Laponyèt avèk lavi, sa w pito? À vous de choisir, à vous de choisir, à vous de choisir, zanmi mwen, à vous de choisir. Mezanmi gwo bonjou bonswa, se Kraze Tabou ki antre lakay ou. Jodi a nou pral pale de danje ki genyen nan bat laponyèt. Laponyèt se sa nou rele mastibasyon an, kote yon gason ap satisfè tèt li pou kò li. Laponyèt la gen gwo danje sou sante. Se pa menm jan lè w ap fè bagay ak yon fi, nan moman ki gen yon moman preliminè sa nou rele karès la kote ki gen manyen, souse, woule, ki gentan bay tout pwosesis sa yo gentan bay kò a yon preparasyon, prepare sèvo a ki gentan fè spèm nan pwodui nan ti sak yo, anpil glann nan kò a gentan prepare pou sekrete dè òmòn ki ap fè kò a byen. Tout bagay yo gen yon anchènman. Lè w fè sèks ak yon fi, ou te mèt fè sa chak jou menm, se avantaj l ap pote pou ou, l ap bon pou sante w, li bon lè w fè sèks la menm, sèks la se yon remèd ki bon pou 101 maladi. Men ki diferan lè se ou ki pran bagay la w ap depliche l. Se vwe ou rive ejakile, ou santi yon plezi, men nan kò a, humm, li fè gwo dega. Nou pral site kèk pwen. Lè w ap bat laponyèt la, ou fè sèvo w fè yon travay rapid rapid. Paske pa t gen okenn preliminè ki fèt ki te pou di l ranje kò l, men gon batay ki pral fèt sou kabann nan. Se yon bagay ki vin rapid rapid. Sèvo w menm pou l gen tan prepare fè spèm nan rapid rapid, tout glann gen tan prepare rapid rapid pou sekrete. Ebyen, kò w vin fè yon travay fòse. Sèvo w fè yon travay fòse, glann yo fè yon travay fòse. Ou ka wè lè w fè, lè w ejakile nan fè sèks ak lè w ejakile nan bat laponyèt, aprè ou pa santi w menm jan. Lè se nan sèks ou santi w ou detann, ou alèz. Men lè se nan laponyèt, ou pa santi w menm jan, ou pa santi w byen menm jan. Mezanmi, laponyèt ka koz ou avèg. Si w rete rete nan bat laponyèt, ou pa pran yon rezolisyon pou kite l, ou rive ou ka vin gen pwoblèm vizyon, ou ka gen pwoblèm vizyon, ou ka pa menm rive nan laj pou ta yon moun ki gen pwoblèm vizyon, w ap wè ou pa ka wè byen oswa ou pa ka wè pre, ou pa ka wè lwen, pwoblèm laponyèt la. Laponyèt la ka ba w pwoblèm nan zo. Paske w ap gaspiye kalsyòm e depi w gen karans an kalsyòm w ap gen pwoblèm nan zo. Laponyèt la ka ba w twoub somèy, ou pa ka dòmi byen, oswa w ap dòmi w ap pantan nan dòmi an pou w leve sou ti pye tankou chat pou w al bat laponyèt. Men mezanmi, si w yon moun pa dejwe, èske w ka gen madanm ou lakay ou pou w gen yon bagay ki di nan lannuit, se leve w ap leve tankou ti chat sou de pye pou w al nan twalèt pou w al bat laponyèt, ou pa ka grate moun nan pou mande w lage, ebyen se dejwe w dejwe vre, ou gate nan bat laponyèt. Laponyèt la ka fè ou pa ka memorize ak fasilite, ou vin gen pwoblèm memwa pou ou kenbe yon ti nimewo telefòn, se anba redi ou gen pwoblèm memwa. Laponyèt la ka vin fè w enpwisan, ou tounen yon bonjou, orevwa, lè w wè yon fi, ou pa ka rete pou satisfè fi a. Oubyen menm sèvo w vin pa ka fè diferans ant bouboun ak ponyèt la. Oswa sèvo w elimine afè bouboun nan menm se ponyèt li konnen. Ou ka ale nan konbyen fi ou pa janm ka satisfè, pou w satisfè se ponyèt la pou pran paske sèvo a gentan abitye ak ponyèt la. Mezanmi, pran yon desizyon pou w kite bat laponyèt. Kòm laponyèt se yon bagay lè w tonbe ladan l, lè w visye nan laponyèt ou gate. Se gwo lit pou soti nan bat laponyèt. Chèche wè yon psikològ ki ka ede w konbat laponyèt la. Chèche wè doktè pou ede w. Paske bat laponyèt la, ou pa kite l, to ou ta konsekans yo ap vin jwenn ou. Ou gen pou pa ka kanpe, se ti pye w k ap tranble. Lè w fin bat laponyèt la, w tèlman swe, w swe feblès ap pran w. Mezanmi, si se madanm ou ki gen vis kabann, chèche ki fè w tonbe nan bat laponyèt la, mezanmi, chèche pale ak madanm nan. Pale ak madanm nan, di l ap pèdi w, men kisa w ap fè. Bat laponyèt la gen danje pou l jere w. Ou menm madanm k ap koute m, w ap fè chich ak mari a, se w k lage l nan bat laponyèt la, ranje kò w, ede mesye a retire l nan vi sa. Ou menm menm ki se de jou o de jou, se move defo w genyen menm ki renmen bat laponyèt, ki gate nan bat laponyèt, chèche èd pou kite bat laponyèt, si w pa vle gen pwoblèm sa yo. E pou yon moun konnen si w gen, si w gate, si w gentan gate nan bat laponyèt, depi w se moun k ap bat laponyèt pou pi piti 2 fwa pa jou, ou gentan gate. Ou pa ka pase yon jou pou w pa bat laponyèt, ou gentan gate. Bon mezanmi, ou gen madanm ou lakay ou, madanm ou pou ou, pou w nan bat laponyèt. Medam m pale nou deja, si se nou ki gen defo kabann nan, jere mesye pou rete nan bagay la. Sa ki gen defo yo ankò m di nou chèche èd pou nou sòti tèt nou nan bagay sa, pou malè sa yo pa rive nou de lòt semèn pou nou mache m wè se tranble n ap tranble, nou tankou ti granmoun nou pa ka wè, nou pa ka kanpe. Si w pa vle konsekans sa yo, kite. Kounye a m pral poze kesyon m konnen nou se lavi n ap chwazi. Laponyèt avèk lavi sa w pito? M deja konnen se lavi w pito. Ebyen frè m si w pito lavi, rele sou kò w pou kite bagay pou bat koze sa. Bagay sa pa sou moun, li pa bon pou ou. Mezanmi se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Si w renmen videyo a mezanmi, like videyo a, pataje l ak fanmi zanmi w. Epi pa bliye enskri sou kanal la, aktive ti klòch la, depi m lage yon videyo ou se premye moun kap enfòme. Mwen di nou babay a la pwochèn! Se te Kraze Tabou!